Kounye a mwen menm mesye, mwen menm m bò lari. M bò lari. Gad fòm rad ki sou mwen. Bò lari, m ap veye yon moun si te ka pase la m fout men nan kòlèt li, m retire rad ki sou li m mete. Lavi sa. Oh, e pa telefòn mwen ap sone. Oh, kouzen m voye yon bagay pou mwen. Kouzen m ap pase men wè m vre mesye. Wi, wi, alo kouzen. Wi, a. Kouzen! Wi kouzen, kè m kontan wi, m te di w pase men wè m. Kòman, ou pase men wè m, ou voye bagay la pou mwen? Wi kouzen. A, ou konnen kouzen. Mwen pa kouri plis. On ti zam ou wè, ou gentan fè kaka. Ou pè. Ou pa poutèt on ti zam. Ah, Figi misye. On ti zam. Ou pa mouri, nou manke mouri la baz. Si m pa t benyen nan ben chans la, bòkò a t ap bay la, ou t ap kaka. Mwen menm ben kaka chyen an m te benyen. A ben kaka chyen wi yo te fè. Move lavi k ap frape nèg. Move, bò lari a m ye la wi. M ap wè si ta gon bagay la kouzen. A di lè moun y ap pase la konsa. E, ya lage yon bagay nan kwi w. Wi, toujou menm kote a wi kouzen, chak apre midi se la m vin fè ti ladesant mwen pou imigrasyon wi. Wi kouzen, menm kote m te ye yè nan raje a wi, tanzantan n ap veye anwo, n ap veye anba pou afè imigrasyon wi. Bon jodi a menm kouzen, pou ba w on diskou, jodi a menm imigrasyon pase, gon nèg ki t avèk madanm li nan yon kay, moun yo nan fè bagay, fè bagay. Yo pran fanm nan san pantalèt, nèg la menm kouri avèk gòl chouchout li tou deyò konsa wi. Jan w wè m di w la kouzen, san pantalèt. Tè Sendomeng kouzen se yon tè glise, se pa tè pou nou rete non. Se pa tè pou nou rete non kouzen. Se pa tè pou nou rete non. Bon. Jan w tande a kouzen. Vye bagay, m ale trè. Woy, tann men nou menm. M vin ale nou, vin ale nou. A mouche pa ka kouri ankò nou menm frape menm. Men mwen bouke. Yo, yo, ret avè m menm, ret avè m menm. Yo, nèg la gentan ale. Yo, baz, si w ap mouri, m p ap mouri avan w. Peyi nou gen kidnapin, nou pa ka jwenn lajan pou nou manje, timoun ap grangou, lekòl sou do nou, bil pa bil, 5 pa 5, 10 pa 10. Kounya, e jan w tande a kouzen. Antoulèka kouzen, m wè solèy pral kouche, m pral ale wi. Dakò kouzen. Ya ki ta ale menm. Menm si m te men yon bèy kaka chyen. Yo pa ka tire m, mwen m pa wè l fè kò m fè boul frè m. Wi, kòman di sa? Kote misye soti? Wè bòkò ki bòkò. Pase nan dlo beny kaka chyen. Tout kaka k gen nan peyi a, tout kaka bèt, yo mouri ou menm, ou menm pou m ret la nan ti beny kaka chyen m benyen epi mwen m ta pral mouri. A vle di zanmi m ou yo pa ka ret la avè m pandan nèg la gentan fin ale a. L ale! A monchè, pa kouri nou sot soti la, nèg la pa tire nou, ou pa di Bondye mèsi pou l ta rete ankò pa Si m pa t gen tèt, si m pa t gen, si m pa t gen tèt ni, m pa konn kijan yo di tèt ni zòy, m pa konnen an. M te la, m vle fè pòz m mouri la frè m. Ou pa t ap konnen, ou pa t ap konnen misye t ap tire nou, t ap pran tout sa k sou nou. Sa pa, sa pa konsa menm frè. Yo, n ap chita yon kote menm pou nou pale frè. Oh, gade ti mesye m te wè avè a, epa yo kouri. Yo fèb, jan yo frekan. Wè jan misye manke touye m la fè m pral ret m la papa. Mwen m pral, m pral, m pa konn ak ki kaka m pral benyen la non mwen. Genlè nan kaka moun m pral benyen. M pral benyen, m pral benyen kaka. Ah, sa e nan bouda w. Nan bouda w. Bouda e kaka l genyen wi. Frè m, m konn kaka, kaka k sot nan bouda m. Men, si nèg la te touye l la, pou po je nou l t ap touye nou baz. Kaka k sot nan bouda l e sa, e sa, e sa w di. E sa w di, ou tou ap mache. Yo men misye, men.